Bonjou, bonswa entènèt, byenvini sou ZInfo. Pò sa a jodi a, li pa kab rete si moun yo fin fè tout efò sa a, epi pou n gade, se tankou se yon biblo ki fèt, ki konstwi, ki la a. Poukisa jodi a Pò di Sid? Se paske Sid la, le gran Sid, se moun k ap viv ladan l. Se paske moun sa yo, menm jan bato ka rive nan Pòtoprens, debake nan pò piblik oubyen nan pò prive, isit nan Sid, fòk bato ka debake tou la pou desèvi moun nan Sid. Men, Leta, nan pwoblèm ke l genyen pou fè envestisman, li poko janm fon envestisman nan depatman Sid la pou te pèmèt nou, li te bay depatman an aksè a la mè. Men si yon prive vin fè l, jodi a wòl pa nou, se akonpaye l. E se pou sa m di ke lòt depatman k ap tande m yo la, paske ann fon ti egzèsis senp. Peyi a gen 10 depatman, gen 9 depatman ki bò lanmè. Se yon sèl depatman ki pa bò lanmè. Men gade jodi an si n di m ap deside antre pa egzanp avèk gwoup General Electric ki te antre Pòtoprens yo. Nou wè gwoup yo se pa t nan pò leta ke yo te debake, se nan pò prive yo. Men m ta renmen si m ap vin fè 60 megawat Okay tou, m pa oblije al debake l Pòtoprens. Men si w debake l la, nan ki wout l ap pase? Sa vle di gon prive, menm jan prive sa a Pòtoprens fè l la, gon prive Okay ki fè l. Leta jwe wòl ou.